Ok! Tout fanatik Facebook yo, entènot mwen yo, kòman nou ye? Ou menm ki apèn wè live la la, pataje l, pataje l, pataje l, e m panse ke w ap wè tit la. Si l enterese w, m panse ke w ap pataje l. Èske l posib pou legliz ak lekòl rete fèmen, yo pa fonksyone, e tandiske tout lòt bagay ap fonksyone? Nou pral wè sa ansanm. Èske l posib? Ou menm nan kòmantè w yo, m ap gade yo, n ap gade yo ansanm e n ap kòmante ansanm. Èske l posib pou legliz rete fèmen ak lekòl, epi tout lòt bagay yo ap fonksyone? Ou menm ki apèn jwenn live la, pataje l nan tout gwoup. Kèlkeswa zanmi ke w genyen nan mond la, m pa bezwen konnen ki kote l ye, men pataje live yo tonton. Pataje, pataje l, li enpòtan. Li enpòtan, li enpòtan pou branche live ou la. Teknisyen konbyen wè moun, konbyen moun wè m gen la? Bon moun yo apèn ap monte anba live la la wi. N ap tann avan n kòmanse paske moun yo pa ka fè bagay yo byen rapid. Waw! Pataje l, pataje l, pataje l, kèlkeswa nan gwoup ou ye a, pataje live ou. La. Nou nan estidyo a la. Konsènan sa k ap pase nan peyi a, nan lemond. Bagay maladi sa kovid 19 bay anpil pwoblèm. Moun pa al kay moun. Moun pa ap menm mande èske rad vann kounye a. Ti rad ou gen yo tou mete l sou ou ret lakay ou. La ou p ap soti èske rad vann. Sa se gwo koze wi. M pa jwenn non teknisyen. Ouh! Anhan. Moun yo poko, moun yo poko vle monte la non. Attendez! Bon! Se gwo sijè k pral gen la aswè a. Èske l posib pou lekòl epi legliz pa fonksyone alòske tout lòt bagay ap fonksyone nan mond la? Ou konprann? Tout antrepriz, bon an Ayiti la menm bann rara ap fonksyone. Ou konprann? Nou pral wè sa ansanm èske l posib? E sitou nou gen yon pakèt gwo lidè an Ayiti, fò m ta renmen konnen kisa yo fè. Nou konprann kisa yo fè? Èske yo asepte pou legliz rete fème? Rete fème paske legliz gen manda. Ou konprann legliz gen manda wi. Legliz gen manda pou geri malad. Bib la di guérissez les malades. Epi kounye a pou pòt legliz ta fème poutèt yon pandemi k ap fè raj nan mond la. Ebyen nou pral gad sa ansanm. Ou menm ki apèn jwenn live la la, pataje l, pataje l bay zanmi w, bay konpè w, fanmi w, kouzen w, tonton w. Tout moun nèt ke w gen nan fanmi w, pataje l ba yo paske li enpòtan. Li enpòtan. E ultra enpòtan. Bon! Nou pral derape. Ak kantite moun nou jwenn nan nou pral derape avè l. E moun ki Moun ki jwenn nou nan wout yo, enben y a kontinye avèk nou. Si yo pa jwenn nou tou, bon, pa bliye ke ou sou paj Gwolo Verite, e li sou Facebook, e nou gen chanèl nou ki se Gwolo Verite, se menm jan l ekri Gwolo Verite TV. Ou konprann, Gwolo Verite TV. Si ke ou pa jwenn nou sou Facebook, enben w ap jwenn nou sou chanèl nou YouTube ki se Gwolo Verite TV. Paske nan chanèl sa a, nou pap bay manti, sèlman verite ke nap bay. E an gwo, men nou pap menm bay an detay. Ou konprann? Si konn se an detay wap chache, ou pap ka jwenn li paske se an gwo nap bay verite yo. Ebyen, jodi a nou vle pale avèk entènot yo de sijè sa a ki se, èske l posib pou legliz avèk lekòl rete fèmen yo pa fonksyone, tandiske tout lòt bagay nan peyi a ap fonksyone. Se sa ke nou pral wè ansanm. Ok, ebyen, bon m salye tout entènot yo ki apèn branche live sa la. M ap di ke ou avèk Vilcin Lesner nan lakou Chili, se yon jèn ayisyen li ye. E m panse ke depi w se jèn, ebyen, m panse ke w ap renmen travay k ap fèt la. Ou konprann? Si w renmen travay la, pa bliye pataje live la. Epi pa bliye pou al swiv nou tou sou YouTube, chanèl la ki se Gwolo Verite TV. Ou konprann? M panse ke moun fò mwen yo w ap konprann. Ebyen, E m salye nou tout nèt ki deja branche avè m. M pa bezwen konnen ki kote w ye nan mond la. Si w se Ozetazini oubyen Kanada, bon, ki pa tèlman lwen m nan la, mwen e Chili m ye, ki pa lwen m, e Brezil, Ajantin, Pewou, tout peyi nèt, ou konprann? Depi w se lajenès, ebyen m panse ke sa ap enterese w pou n al gade ansanm èske l posib pou legliz rete fème, pou ke nou genyen lekòl ki rete fème, e tandiske tout lòt bagay ap fonksyone. Èske sa tou p ap revòlte sistèm evanjelik la pou ke l ta di ke sa, li pa posib pou ke legliz ke e Jezi Kris ba l manda pou l geri malad e kounye a pou legliz rete fème poutèt on maladi e on pandemi k ap fè raj partou dans le monde. Se sa ke nou pral wè ansanm. Ou konprann? E bon, bon ti tan pou pataje l paske m ta renmen anpil moun jwenn live sa la ansanm avè m. E pandan se tan y ap fè kòmantè a, ke m ap kapab li kòmantè yo ansanm avèk yo. Kesyon ke y ap gen pou yo poze tou, m ap reponn yo. E konsènan pou nou kapab avanse. Pa bliye ou ansanm avèk Vilcin Lesner, ou konprann, ki nan lakou Chili. Ebyen, se li menm ki devan ekran la ansanm avè w. Bon! Nou p ap rete anpil, nou p ap rete anpil. Tout entènot yo mwen salye nou. M pa bezwen konn kilè ou pral gade. Si e nan nwit ou pral gade m di w bonswa. Si e lajounen tou m di w bonjou. Ou konprann? E m byen kontan ke ou dakò pou tande m nan emisyon sa a, nan lè sa a. Ebyen nòmalman, sijè a ki se èske l posib pou legliz avèk lekòl rete fème, tandiske tout lòt bagay ap fonksyone nan mond la. M vle w tande sa byen avè m. Èske l posib pou legliz avèk lekòl rete fème e tout lòt bagay ap fonksyone nan mond la? M p ap tèlman fè anpil anpil apwòch konsènan lekòl, ou konprann, konsènan lekòl. Men m ap rete nan kad legliz, ou konprann. Men se de a m paske se de a menm ki pa an fonksyon, e sa fè m site de a. Men n ap kanpe, men n ap statye nou sou konsènan legliz. Èske l posib pou legliz rete fème, ke legliz ki gen manda pou geri malad, ebyen pou l rete fème, e tandiske tout lòt bagay ap fonksyone, tout lòt biznis ap fonksyone. Ebyen nou, se sa, nou pral gade ansanm aswè a la, nan estidyo a la, teknisyen fò pa lwen m, paske ou enpòtan la, nou gen teknisyen avè nou la, ou konprann? Ebyen se sa ke nou pral pale ansanm. An nou derape. Bon m raple w tèm nan ankò, oubyen sijè a ke nou gen aswè a. Èske l posib pou legliz avèk lekòl pa fonksyone, tandiske tout lòt bagay ap fonksyone nan mond la? Ok, pa bliye mwen menm m ap kanpe sou dosye legliz, m ap fon kite lekòl la on lòt lè m a pran dosye lekòl la. Men jodi a n ap pale, èske l posib kounye a pou legliz rete fème, pou tout lòt bagay ap fonksyone? Pou nou kòmanse, pa bliye ke legliz gen yon manda. E menm Bib la menm bay legliz manda sa a, Jezi Kris bay legliz manda sa a, enben, nou gen pouvwa pou n geri malad. M panse ke tout moun ki avè m, k ap swiv mwen la, ou konprann, ou ka di sa, ou ka kòmante, ou konprann, ou ka poze kesyon, nou la pou n reponn ou e pou n enfòme w. Èske l posib kounye a pou legliz rete fèmen pou yon maladi ke yo rele kovid 19, m kapab di antre parantèz ki se kowonaviris? Ke nou konnen legliz gen yon manda, yon manda iltra enpòtan ki se geri malad. Se ke, keswa legliz ki nan mond la, enben li gen manda sa a pou geri malad. E Jezi Kris menm vini sou tè sa a, enben kisa l fè? Enben li geri malad, bwate mache, ou konprann, e gon pakèt mèvèy ke Jezi Kris fè. E l di li menm li prale. Amèn. Li prale. Se ke pouvwa sa a l ap kite l nan men nou. E l menm di n ap fè plis pase l. Kounye a nou pral gade ansanm, èske legliz gen dwa pou l rete fèmen e tandiske tout lòt bagay ap fonksyone? Kòm se yon jèn ayisyen ke m ye ki nan peyi Chili, m pral kanpe sou peyi Dayiti paske se peyi m li ye. Ou konprann? Tout konpatriyòt ayisyen k ap tande m pa tou lemond la, ki nan sistèm evanjelik la, m panse ke y ap dakò avè m sou pwen sa a. Èske l posib pou legliz rete fèmen e tandiske tout lòt bagay ap fonksyone? Ann al gade ansanm. M t ap gade atravè Facebook, kote ke ou wè bann rara ap fonksyone nan yon peyi. Se yon bagay m pa ka konprann non. Kòmsi legliz fèmen epi bann rara, kòmsi ou jwenn de bann rara ansanm yo menm pete goumen. Tandiske legliz ki se kòmsi ki se bouch Bondye, li rete fèmen. E ou jwenn kounye a la tout lòt bagay ap fonksyone, makèt ap fonksyone. Ou konprann? Kounye a ou jwenn Ayiti gon kat elektoral y ap fè de kat demalòg. Ou konprann? K ap fonksyone. Kòmsi ou jwenn tout biwo leta ap fonksyone. Kòmsi ou wè legliz, yo di legliz pa gen dwa fonksyone, tandiske legliz gen manda pou geri malad. E kounye a m ap tou voye yon apèl bay tout pastè ki an Ayiti. M ap tou voye yon apèl bay tout pastè ki an Ayiti. Paske, pa bliye, pastè se yon aple de Dye. Se ke se yon moun ki resevwa apèl Bondye. Kòmsi, yon moun ki resevwa yon apèl pa Bondye, li pa nenpòt moun. Se tout moun ki dwa di sa yo vle, men yon moun ki resevwa apèl, oke, se yon moun espesyal nan je Bondye. Kwè, èske li kapab dakò pou sa rete konsa? Kòmsi pou yo ta met mizo nan bouch legliz, pou legliz pa ka pale. Lè m di legliz, sa e tèm jeneral oubyen tèm kouran. Tout moun konnen legliz, se ou menm ki legliz la. Oke? Men sa ke n ap pale a, kòmsi nou kapab di, se tanp la. Oke, se tanp la. Men lè m di legliz nan sans tout moun ap rive konprann sa m ap di a. Legliz rete fèmen. M pa tande Lidè evanjelik Ayiti yo, pastè yo, evanjelis yo, apot, pwofèt, paske mwen lè m ap pale legliz, m toujou kanpe sou les 5 dons du ministère. Les 5 dons du ministère. Ok? M pa kanpe sou moun paske se yon sèl bagay mwen kite mond lan la. Tout moun vle pastè. Tout moun nèt vle pastè. Bon, pou m pa di tout moun, men majorite moun kounye a la, depi w wè kounye a Dye kòman sèvi ak yo la, yo preche yon mesaj la, anpil moun beni, epi w tande, yo pastè. Jodi a yo te kay frè entèl la, yo kraze frè entèl, y al fè pa yo, yo pastè. Men kounye a, m pa kanpe sou pastè. M kanpe sou les 5 dons du ministère. Bon, nou konnen, an gwo, nou ka, si m ta pale de les dons ministériels, nou ka pran 21 dons ministériels. Men m kanpe sou 5 dons du ministère. Kounye a, èske n ap rete gade bagay sa konsa? Pou tout bagay fonksyone, m di w rara an Ayiti ap fonksyone. Tout bagay ou moun konnen kòmsi ap fonksyone an Ayiti. Men kounye a legliz rete, pase mwen m nan peyi Chili, bon bagay m wè la a. Lidè, bon peyi Chili se yon lòt bagay, m ka tounen sa a nan yon lòt jou pou m pale de bagay de peyi Chili. Men jodi a m ap kanpe sou Ayiti. Ann ale. Nou gon pakèt lidè evanjelik ann Ayiti. Se moun ki di ke se Dye ki rele yo. M pa gen pwoblèm Dye rele w, m pa lè Dye te rele w, m pa ka di w manti, m pa ka di w se verite. Men m kanpe sou sa w di a ke Dye rele w. Ou gen apèl ou. Yon maladi parèt nan mond la, li fèt parèt, epi tout peyi kote e maladi a antre la, tout peyi kote l antre yo, epi prezidan an, nèg rale yon dekrè, epi l di ok, nou fon kanpe, e tout bagay sa yo fon kanpe, lekòl, legliz, eksetera, eksetera. Lè l fèt parèt. M gade anpil videyo, gen moun ki di bon son pèsekisyon, gen ki di tou eksetera, chak bay bagay pa yo. Men kounye a la, Aktyèlman la ann gade yon bagay, ann fè yon analiz. W ap gade, ou wè travay fonksyone. Gwo magazen ap fonksyone. Mache piblik. E tandiske yo di ke 10 moun. Tchewo. Kòmsi, plis ke 10 moun pa gen dwa reyini. E mache piblik ap fonksyone. Tout makèt ap fonksyone. Se moun petèt ki gen mwayen adekwa pou yo viv, epi yo ret lakay yo. Men depi ke w pa gen anyen nan men w, ou oblije brase lari a. Se yon bagay ki nòmal. Fò w brase lari a pou w jwenn lamanjay pou w manje. Sa se yon bagay ki nòmal. Kounye a, èske moun tou pa nesesite prezans Bondye? E la m ye. Èske kounye a la, lèzòm pa nesesite prezans Bondye? Pandan kounye a la, imajine w. Kounye a m wè yon pakèt pastè, yo, e se sou Facebook yo ye, se sou YouTube yo ye. E ou jwenn kèk lidè akonpanye e manm, kòman yo rele sa a? Kè d'adoration avèk dirijan kòmsi ki fè yon bagay sou YouTube, sou Facebook, e pou fidèl ap swiv. Men nan kisa legliz tonbe. Kwa legliz tonbe, tout legliz fèt sou YouTube, sou Facebook, kounye a pòt legliz fèmen, m pa jwenn yon gwoup dirijan ki kanpe pou al di leta ke y ap ouvri pòt legliz paske legliz pa kapab rete konsa. E sa tou, sa fè m yon bagay. Si ta gen yon fidèl ki gen maladi sa a, m pa kwè ap gen yon lidè k pral wè l. Kounye a tout lidè ap ret lakay yo paske leta di pòt legliz pa gen dwa ouvri, kounye a yon moun gen maladi, maladi sa a, maladi kovid 19 la, kounye a w ap wè tout lidè ap ret lakay yo epi yo pa pral wè moun sa a, moun sa a ap ret mouri se, bon sa m pa konprann li non. M panse mwen menm, anpil pastè m wè sou Facebook, sou YouTube, konprann, m panse ke m t ap wè yon asosyasyon pastoral, ou menm kò, m pa konn kòman m te ka rele sa, yon asosyasyon pastoral, oubyen yon gwoup de pastè, oubyen yon gwoup lidè evanjelik, t ap ini yo ansanm, e yo t ap rale jwenn gouvènman an, yo t ap di gouvènman an, daprè, ou konprann, daprè latik, m pa byen konn sa yo t ap di a, ebyen yo t ap di li pa posib pou legliz ki gen yon manda espesyal, pou legliz ki se ògàn, ou konprann, pòt pawòl Bondye, pou legliz ki la pou geri malad, pou fè bwate mache, pou legliz ki gen yon misyon, kote ke ou kapab wè, yo rejte w nan mond la, pyès kote pa bezwen w, men pòt legliz ouvri pou l resevwa tout kouch de moun. M panse kounye a la, gwoup moun sa yo, t ap ale nan gouvènman an, yo t ap di sa pa ka fèt, fò ke yo antre dekrè yo a, m pa konn kòman yo t ap fè l, epi pou yo di kounye a la, legliz ap ouvè. Legliz ap ouvri nòmalman pou tout moun al priye. Pase on pan, pase, Sòm 91, li di sa, nan jou k ap vini yo, nan tan k ap vini yo, ap gen bagay sa yo, ap gen epidemi. Ap gen maladi k ap fè raj nan mond la, men nou menm lè kretyen nou pa bezwen pè. Paske moun ki avèk nou an li pa yon lòm, se Dye l rele. Epi kounye a la, pou legliz rete fèmen, pou pèsonn pa di anyen, poutèt on pandemi. Epi kounye a la, manda legliz fini. Bon m felisite on jèn gason ke m te wè, pandan m nan estidyo a bon m felisite l, m wè l te lage on videyo. M pa konn non l, m pa rekonèt li, men m felisite l. Paske te gon jèn gason, menm jan avè m, ki wè sa a pa ka pase konsa, kounye a la yo bay 11 prensip legliz dwe respekte si legliz la ta vle ouvri. Ann al lò. Kounye a pou yo di on pastè ap preche sou chè a epi on maskaliyya nan nen l. Bon, nan bouch li, lè m di maskaliyya, se an espanyòl, m te ka di tach nen. Kounye a ou sou chè, kostim ou sou ou, w ap preche, epi kounye a la, pou w kache. Mesye oo, sa t ap lèd. Kounye a la depi w gade yon moun touse, kehèk kehèk legliz la, tout je moun ap gade. Epi se la tou m pral wè, tout kretyen k sou blòf legliz, tout kretyen k pa t ap regle anyen serye legliz. Kounye a la yo pran pòz wi se maladi o wi fò w pridan, fò w pridan kisa? Ou ok ou ka veye tèt ou. Alò pa ok ann ale m pa di bon gen moun ki kwè nan tach nen yo m pa rive la. Men ann ale espirityèlman palan alò kounye a moun ki pa pran kowona yo se tach nen ki fè yo pa pran l? M pa gen pwoblèm. moun ki met tach nen, non, mete tach nen w. M pa gen pwoblèm sa. Si tou yo pase yon lwa, de ou pa mete l, w ap peye multa oubyen w ap peye amann, eksetera, eksetera. Men èske anndan legliz la, nou ka dakò pou pastè a sou chè, dirijan sou chè l ap dirije, li ranpli ak onksyon, alelouya, alelouya, Jezi, Jezi, pitit David la, epi kounye a yon tach nen nan figi l. Hey! Bon, m ap gade pou m wè mwen menm. Bon, ou bon, mwen, ou wè, bon mwen, bon, si e ta pou tach nen m ta mete sou chè legliz. Bon, si e ta pou tach nen m ta mete pou sou chè legliz la, bon, gen m pa pral legliz. Alò, pou leta ta di met tach nen, pran m sou chè a. Ebyen, konnen Dye pa egziste. Konnen Dye m ap adore a, li pa egziste vre. Pou m ta ap dirije tankou yon predikatè, ou yon adoratè, pou m sou chè legliz la. Epi pou m oblije gon tach nen, gon tach nen m mete. Epi kounye a la, kounye a pou m ap di m onksyone. Ebyen, m pa gen onksyon vre. E pandansetan, Bib la di nou gen manda. Guérissez les malades. Hey! Bon, m fè video sa a paske m santi sa fè m mal. Antanke yon homme de Dieu k ap gade sa k ap pase nan peyi a. Epi gon derespektan leta fè tou. Se yon derespektan li ye. Leta mande pou yon legliz, pou yon legliz fonksyone, fò l gen pastè, fòk pastè a sèmante. E fò l etidye teyoloji. Fò l sesi, yo ba l yon pakèt egzijans. E kounye a la, yon bòkò ap fonksyone, mande m ki lisans bòkò a genyen. Se yon bagay ki enève m wi. Yon bòkò ap fonksyone yon peyi, ki lisans bòkò a genyen pou fonksyone? Alò, yon bann rara ap pran lari, ap pilim tanm tanm tanm, pilim pim pilim pim, kounye a, mesye, pran lari, mesye, epi kounye a legliz rete fèmen. Tandiske yon bann rara ap fonksyone yon peyi. Tanbou yo nan ren yo, kòman yo rele sa, m pa abitye avèk bagay sa, ou konprann, banbou yo nan bouch yo, epi yo pran lari a, ou konprann, epi kounye a legliz pou l fonksyone, 11 prensip, 10 prensip pou l respekte. E m pa tande yon pyès lidè evanjelik ki kanpe ki pou di, nou gen vwa tou. Fòk ta gen yon asosyasyon dè pastè, yon asosyasyon pastoral jan yo rele l la, ki pou ale. Si e kont prezidan Jovenel yo prale, menm lè yo prale wè Jovenel la, mwen m pa konnen, e li ki prezidan peyi a, e nou ki te vote, nou te peye bannann. M pa nan bagay sa, bon, e pa nan bagay politik m ye la. M ap nan bagay evanjelik. Fòk n ale mande gouvènman an pou legliz fonksyone. Paske legliz se ògàn ofisyèl de Dye. E se li menm ki di, e pa mwen ki di, se Bib la ki di, e men, ou konprann, depi nou gen lafwa, nou kwè, n ap fè plis pase l. Sa fè ke Kris te konn geri malad, Kris te konn leve mò, Kris te konn, ou konprann, fè yon pakèt bagay, ebyen nou menm tou, nou ka fè l. Li pa posib mwen menm, m ap reponn. Kesyon pou ou menm k ap gade live sa, ou menm k ap gade videyo sa, kesyon pou ou reponn. Èske l posib pou legliz rete, pa m te di legliz ak lekòl, menm kanpe sou legliz, pou legliz rete fèmen, se ke tout lòt bagay ap fonksyone. Rara ap fonksyone, magazen ap fonksyone, tout lòt bagay nan peyi a ap fonksyone, sof legliz ak lekòl ki rete pa fonksyone. Legliz la, bon, legliz sa a se yon bagay espesyal li ye, sa se yon bagay kòmsi depi w gen maladi a. Pa, lidè Bondye a, bon, moun Bondye rele a. Depi w gen maladi sa a, depi l manyen w, ou dwe geri wi. Mwen, m te gon zanmi m ki apèn konvèti. Epi, li apèn konvèti, epi, yo di, bon, m kapab di, moun k ap travay nan pati medsin yo di ke li gen kowona. Mwen, m te deplase m al wè l. Lè m al wè l, epi yo mete moun la, moun pa rantre bò kote l. Yo fèmen l yon kote. Men si e te pou mwen, m t ap al wè l. E si l te gen kowona se pou l te geri o non de Jezi. Paske e manda sa m genyen. Se pou m geri malad. Ay maladi sa k ap fè ray nan mond lan ki fè tout moun pè. Ki tout moun pè. Ebyen non, nou menm lè kretyen, nou menm lèzòm de Dye, nou dwe ba yon repons. E sa wi, nou dwe ba yon repons. M kanpe la, m panse ke se pa dènye videyo ke m ap fè. M panse ke gen plizyè videyo m ap lage. M panse ke depi ou renmen sa k ap fèt la, m panse ke li enpòtan pou akonpaye nou nan mouvman an. Se ke se Gwo Lo Verite, sa e paj YouTube la e konsa m rele l. E chanèl e paj Facebook la, chanèl YouTube la se Gwo Lo Verite, menm jan, Gwo Lo Verite TV. Gwo Lo Verite TV. Si sa te enterese w, ebyen wa akonpaye nou nan mouvman an. Anpil love pou ou, kèlkeswa kote w te ye nan mond la, pataje videyo sa a e fè l rive kote pou l rive, epi nou di konsa, aba covid 19, viv levanjil. Bat bravo pou lajenès e bat bravo pou tèt ou. God bless you.